La, Ricky. M pral poze w yon kesyon, m panse ke sa ka fè ti bri nan vil la kanmenm, men m ap poze w kesyon sa kanmenm. Ok, pa lapè non. Ban mwen 2 fòmasyon mizikal ke w konnen nan vil la ki nan nivo Galaxy. Alo? Alò fò m di byen, M panse apèl la te koupe. Donk, non, nou la, non, ya, donk, avèk tout senserite, majorite, bon, m panse nou ka konte sou, nou ka konte kantite gwoup konpa ki genyen nan vil la. Dayè tout moun konnen Okap pa osi gran ke sa, e pou gon bagay k ap fèt pou nou pa ta konnen. Donk jan m di a, e donk pifò, alò m ka di majorite gwoup k ap jwe konpa yo, ki nan fòma konpa yo, ap jwe bon konpa. Donk m pa vle al di e mon premier, mon deuxième, men Donk poukwa m mande w 2? M mande w 2. M mande w 2, brother. Ya, ya, sa m ka di, sa m ka di. M panse ke ya gen anpil gwoup k ap jwe bon konpa. Ya, sensèman. Ou vle m ede w? Gen anpil gwoup k ap jwe bon konpa. Ou vle m ede w, brother? Ok, ban m ede w. Genyen Japs de Sion nan vil Okap. Genyen Pwomosyon. Genyen Harmonie Céleste. Genyen Onksyon Mizik. Genyen Deche Urban Music. Genyen Alpha Music. Bèl gwoup. Ok? Kiyès ki gen ankò? Ya, ya Alpha, Chérubin, bon se, ou di. M ka bliye, men m panse ke m di, m di pi fò nan yo menm. Donk, pami tout sa yo ke m site la yo, bay mwen 2 ke ou estime kòm chantè, kòm yon mizisyen, donk, yon moun ki konnen mizik, donk, ban mwen 2 ke ou santi ki nan nivo Galaxy. Ya, sa m ka di. Ou mèt pran tan ou pran san w pou reponn kesyon an, brother. Bon, m eseye fè yon ti tounen ankò. Bon, m eseye fè yon ti tounen. Donk, lè nou pran, site gen de fòma patikilye a yo menm. Sa vle di ki pi mwen orijinal. Genyen tou Krizoprice, m t ap bliye Krizoprice, genyen Krizoprice. Ya, egzakteman, Krizoprice. Donk, chak gwoup sa yo, plizoumwen gen yon idantite. Ou konprann? Gen yon apwòch mizikal ki pwòp a yo. Donk, m ka di, si pou pa egzanp, alò, si pou m ta di, oubyen si pou m ta kategorize, oubyen ranking, jan yo di an anglè a, e sa vle di de 1 a 10 oubyen de 1 a 2, yon bagay konsa. E fò plizoumwen m ta eseye fè yon dispatching pou m di, ok, 2 gwoup sa yo, yo jwe menm fòma, yo gon, kòm ta. Non, men si nou pa vle rete nan fòma, men nou vle rete nan stil lan. Paske fòma a m gentan konnen ke l ap toujou diferan. Paske chak benn yo genyen yon ideyoloji, genyen de bagay ki degaje, donk, pa dedan yo. Men n ap rete nan stil konpa a, ke n konnen, tout sa yo ke m site an la, donk, stil lan se konpa ke l ye. Bay mwen 2 fòmasyon mizikal, brother, ki nan nivo Galaxy. Ricky, ok. Pa gen pwoblèm, Ricky. Bon, ya, m panse, jan m di a, tout gwoup yo ap jwe bon konpa. Men, si m ap prale konsa, m panse yonn te ka nan plas lòt. Men kòm ou mande 2, e m ta pral ak Pwomosyon, m ta pral ak Onksyon, e tout lòt yo te ka nan plas Onksyon ni Pwomosyon tou. Donk, ou konprann? Ok. E Krizoprens jwe bon konpa, The Cherubins jwe bon konpa, e Jas jwe bon konpa. Ou konprann? Donk, m panse yonn te ka nan plas lòt. Ok. Donk, m ta prale avèk 2 sa yo. 2 an daprè ou menm se Pwomosyon avèk Onksyon Mizik. Ya, mesye yo ap jwe bon konpa, e donk, menm jan ak tout lòt gwoup yo tou, The Cherubins, jan m sot di a, donk, e kòm se 2, e yo egzije m chwazi, donk, m ta prale konsa. Alò, fòk mwen di w ke ouvèteman aswè a, mwen menm m te di sa, m di, Galaxy, donk, se youn nan fòmasyon mizikal ke ayisyen, m pa menm di moun Okap, men ayisyen donk kapab jisteman kwè ladan l, e pwomosyon tou. Se l'une des raisons ki fè ke m te di yon lè ke pou mwen rive fè dispatching nan, pou m rive jisteman tire konklizyon pa m nan, mwen swete yon lè donk pwomosyon avèk Galaxy ap genyen yon konsè yo 2 a. Ok. M swete sa. Yeah, m panse sa ap enteresan, m panse n ap bezwen sa nan sektè a. E epi, yeah, dayè, donk se 2 gwoup k ap jwe menm, m pa ka di menm fòma, se 2 gwoup k ap jwe konpa, donk se 2 gwoup k ap jwe pou Bondye, donk pa gen anyen ki anpeche pou n ta gen yon Galaxy pwomosyon, donk alafen se tout glwa ap toujou pou Bondye, donk epi kè kontan pou moun ki renmen pwomosyon, pou moun ki renmen Galaxy. Pou fans Galaxy. That's it. Kounye an, alò m te vle jisteman poze w kesyon sa, byen ke mwen te gen ti difikilte pou te reponn, men jodi an m panse ke akote de Dye ke n ap ba, ke n ap bay glwa, men m panse ke nou menm tou kòm moun nou sipoze valorize tèt nou. Ok, kapasite ke n genyen yo, donk travay nou yo. Ok? Donk se l'une des raisons ki fè ke m di jodi an li enpòtan pou ke artiste kretyen yo pa sèlman toutan nan mizik k ap sòti yo, donk se glwa pou Bondye, mèsi Senyè, donk fòk yo kòmanse fè yon ansanm de mizik pou valorize moun tou, paske n se moun. Pa egzanp, mizik lanmou, mizik Nowèl, mizik manman, ou konprann, nou fè de mizik, donk pa peryòd k ap pèmèt ke, paske yonn nan bagay ke m di Ricky, si nou pa kòmanse fè sa, moun ki renmen mizik lanmou yo, ò, yo se kretyen, yo pa ka jwenn li anndan sektè a. Kote yo pral konsome l? Y ap pran lòt wout, y ap pran lòt direksyon. Egzat. Donk bagay la se yon bagay lojik ke l ye. E fòk nou entèlijan pou nou rantre ladan l tou. Tandi ke nan mond nou ye a, donk kretyen renmen, e menm jan payen an renmen. Donk fò plizoumwen, si gon maryaj kretyen k ap fèt, li pa oblije pran son mizik Céline Dion, li pa oblije pran yon lòt mizik ki, m ka di, jan nou rele l la, mondèn. Pou lenstan li sa, paske nou pa gen gwoup oubyen atis ki an solo ki fè l. M ap eseye di w la, donk, egzakteman, donk, moun nan yon sitiyasyon, l ap marye, donk se si fò gen mizik ki jwe nan maryaj la. E l ap eseye tcheke nan kote li a oubyen nan denominasyon ke l ladan an, m ka di, antanke kretyen, donk li ta sipoze rantre men l la, ke l jwenn yon mizik kretyèn ki apwopriye a tèl seremoni, a tèl reyalite. Bon, malerezman, li chèche l pa jwenn, donk li oblije apiye l sou sa k pa ta sipoze sa. Donk, jan w di a, m panse ke li bon, menm jan nou fè l nan Galaxy, nou gen mizik Nowèl, nou gen lapriyè, donk si moun nan Si moun nan, si nan peryòd Nowèl, ok, li ka rale sa, e nou gen lapriyè, moun nan ka fè fas a yon sitiyasyon. Donk, nou konnen deja lapriyè se kle ki ka ouvri tout pòt. Donk la, li ka rale sa. E nou menm tou, nou gen plizyè direksyon n ap pran. M panse atravè albòm nou an, e kretyen yo ka jwenn chans pwize e anpil mizik ki ale a de, ki lye avèk de reyalite diferant. Alò, kesyon ke m ap poze w aswè an, Ricky, èske se pa sa ki fè fòs Galaxy tou? Bon, e m sipoze sa ladann tou, paske jan m di w la, nou ap eseye akomode nou oubyen ale avèk le tan. Lè n di n ap ale avèk le tan, sa pa vle di nou pral kite tan an, donk, anpyete sou nou, sa vle di tan an pran plas Bondye nan nou. Ok, donk plas Bondye a toujou la, dayè enspirasyon nou toujou se Dye. Donk, m panse sa son pwen fò li ye pou nou. Son pwen fò paske nou eseye donk chèche yon jan pou chak moun oubyen chak sitiyasyon moun ka jwenn yon bagay atravè mizik nou pou l ka apiye. Ok, super.